m mete m nan sans nèg lan. Sa vle di jan m konn ap fè blag ansanm avè w, m just mete m nan sans ou pou m fè blag ansanm avè w menn. Men, seryozite an la menn. Sa vle di si m wè w pral sou yon move liy, m ka konseye w menn. Paske w vin renmen kòb twòp epi m wè w kòmsi w vin gon sans menn, ou bezwen rive twò vit menn. Tankou w wè sa m ap fè yo la, e pa lajan m menn. M poko fyè de mwen non menn. Sa e lajan manman m. Manman m gen vi pa l, m gen vi pa m menn. Sa e lajan manman m fè. Manman m ap ede m. Aprè sa se mwen ki pral gen pou m ede manman m. Men ban m di w yon bagay. M pa ka konte sou byen manman m sèlman men. Ban m di w, nou grandi nan menm katye, pa vre? Yeah man. Yo, depi lontan w te toujou wè kòman m ap viv. Ou konprann mwen? Yo, manman w toujou fon jan, ou konprann, li ba w tout sa w bezwen. Men mwen. Depi m ale. M ap fè mache. Kèt boo, kounye a ou poko ap vini la non paske jodi a se wikenn, ap gen anpil moun. Talè, nan mache ou prale oubyen nan makèt? Non, m pral tounen. M ap pase fè yon ti makèt tou wi. Ou poko ap vini non paske ap gen anpil moun nan makèt la. Si w pase nan makèt la. M ale wi. Fò w pase paske m gon bagay m bezwen fò m tou ba w kote mwen. Sa l ye la? Kòb ki nan men w lan sifi? Ou t ap ban mwen? Pa fè m renmen lajan. Ou pa konn tout Ah, dènyèman ou sonje jan w t ap raboure m la. Ah, bebe, ban m lajan. Wè kanmenm m te sòti m al fè travay la, kounye a wè e kòb sa m ap ba w la. Poukisa tout pale anpil sa? Ban m lajan. Sa bon wi. Konbyen li ye la? Bon, m mete w 2000 goud sou li paske w gen dwa bezwen lòt bagay. Di m sa pou m achte pou ou a. Achte yon boutèy wonm ba banko m. Ok. Ok. Pou w al frape m pita? Ah, ou konnen cheri. Bon m di w cheri, fwa veye voye je sou li wi. Byen ok baby, pa gen pwoblèm. Dakò. Yeah man. Yo, depi lontan w te toujou wè kòman m ap viv. Ou konprann mwen? Yo, manman w toujou fon jan, ou konprann, li ba w tout sa w bezwen. Men mwen menm frè w pa t janm konn pataje l ansanm avè m non men. Ou pa t janm konn pataje l ansanm avè m. Men menm ou toujou ap vin montre m pa w tou aprè. E tankou e nan konpetisyon w te ansanm avè m wi. Pase m pa janm konn sa w regle tou pou vin nan konpetisyon. Tan m rele Bettina, ou konn madanm m al nan mache, li pap gentan vin la. Oh, sa k pase cheri, apa w tounen? M bliye yon bagay. Sa w bliye la? Yon bagay m bliye cheri, oh oh. Men poukisa w pa mete kòb la nan bous ou? Ah, bebe! Ey, talè cheri m ap rele w, m ap rele w bak. Madanm mwen ki t al nan mache m wè l tounen, genlè vin yon bagay, talè, talè. Bebe m ap vini. Ba l cheri. M ap vini. Non, pa enpòtan m ap di w. Kisa? Bese m di w nan zòrèy. Moun pa bezwen tande. On ti mo m bezwen fè pou ou. Pran swen de ou manmi. Dakò cheri. Fò w jere bagay yo men. Afè bagay men ap pran pòz gangsta w bagay. Mare sou ye frè yo, mare sou yo menn. Fò m kòmanse veye zo ma misye wi. Kòmanse veye zo ma misye. Misye gon tantasyon ki rèd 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 sou li. Ke remak mwen yo pa diferan de reyaksyon misye fin fè la. Se pa etonan, ok, m te gentan santi sa. Kite bon m al nan wout mwen. Pa gen pwoblèm. Baby! Sa k ap fèt mon amour? Anfòm, anfèt e m wè entènèt la bay pwoblèm la. Sa w ap fè la? Ou lakay ou la? Kèt, e ban m di w non cheri. Madanm mwen al nan mache la. Li poko ap vini. Fon fason rive kote m kounya lakay la non. Ban m di w, m tèlman anvi w. Serye baby? Wi. W ap vini? Ok, m ap vini cheri. Gade, m ap ret san boksè. Dakò baby. Ebyen ok, fè rapid. Dakò chouchou, m ap vini. Pa gen pwoblèm. M ap tann ou. Dakò. Ok. Ya. Bon! Yo, yo, yo. Sa w gen la menm? Shit, man. Sa w gen la menm? Jan m la menm. Jan, kiyès ou gen pou mouri? Bon, yon mouri bay chyen w mete koulè chyen w met sou men. Kiyès ki mouri menm? Yo, koulè la menm. Yon tristès m gen la menm. Wè la m pa ka. Sa ou rele m lakay la menm, wè e bay mwen m ap fè m kouri vini menm. Yo, pa gen moun ki mouri monchè, pa gen moun ki mouri. Ah, monchè! Yo, pa gen moun ki mouri, ou fè m kite afè m, ou fè m kite okipasyon m lakay la pou fè m rive la menm. Aprè lanmò te ka vin konsa menm. Ou pa konn lòt bagay ankò menm. E ou te di m la sa m ap fè lakay la pou m pot pou ou. Blag lan bon, ah monchè. Ah monchè, fout nèvan menn. Yo, pa gen, tout sa w ap pale la yo tout se blag yo ye menn. Ok. Yo, fanm vin nan menn. Ki vini douvan mwen la Ah, gad, oh Jezi, oh Jezi. On ti manje, on ti padon m ap fè lakay la Seyè. Pou nèg la ki fè m kite ti padon, janm konnen m difisil pou m deplase kite manje m, pou l fè m kite afè m, pou l vin rakonte m istwa de fanm, oh fanm vil. Oh Letènèl, gade yon bagay non Jezi. Ya pa byen mouye menm. Se yon lòt anpil wi. Se yon sitiyasyon menm. Lè w ap di nan pa konsène m. Ou ka ede m. Si w gon bagay anndan la, al ban mwen nan w a esplike m istwa. Sa w ap di nan pa konsène m, pa regade m. A di m pa ta kwè pou m ap regle afè m. Ou menm ou pa gen bagay pou w fè, ou nan bagay fanm ou pou fè m kite l pou m vin la. Ou prèske m te kontan ou tout ap fè bagay. Monchè di sa w ap di a. Aprè sa m koresponn avè w. Okenn anyen pa enterese m la menm. Apa l? Yo, ou konnen menn, fanm vin nan vye douvan mwen menn. Akoz istwa ti fanm m te rankontre menn. Ti fanm. Oh, sa ye. Dano. Oh, oh! Gad on fanm! Dat nou pa wè. M sezi piti! Gen pawòl, gen pawòl. Gade Latus, kote w pral la? Nèg yo a la m pral regle yon bagay. Talè, fò w ban m nouvèl mesye a wi. Li la. La bon nou konnen an non lòt. Ah ah! Ann ale cheri, kote w pral, kote w ap fè? An nou dwat E ou menm? E pa w a pye, sa k pase? Wi cheri, m pa soti nan machin, e nan mache a m prale cheri. Ah ok. Di m non pitit, sa k regle menm? Ebyen nou la, fi sa menm, m gen nenpòt 2 ane m pa wè w wi. Depi kilè nou pa wè? Depi kilè nou pa wè? Mezanmi oh! M pa menm ka sonje tèlman sa fè lontan. Pitit, m panse avè w wi, m pèdi nimewo w la. Oh, kòman w fè pèdi nimewo a? Sa k pase? Ou chanje telefòn? Ebyen w egare Latus, ou bon wè m pa janm ekri w cheri oh. Ou gen pa m nan? Mwen gen paw la. Mwen ekri w, ou pa janm box mwen ditou non. Mwen menm ou ekri a? Ya. Gèlè e pa mwen menm. Sa k pase menm cheri doudou? Oh, ou vin bèl. Oh, ou konnen fòk m renmen sou kò a mon chè. Tèt chaje, sa w bezwen bò isi a menm? M gon bagay. Sòti m la. Wi men. Fanm nan ki tou. Kyèt! Jan mwen a, m ka di sa wi. Men yo pran pou nou mete m la, m pran pou nou kò la wi. Fon dezyèm tou menm. Bon m di w menn, ou konnen akoz biyo k ret nan bouda m la menn, tankou yon pensèt menn, chak tan menn, fanm m ap nan lari ap fè ti pwomèn, m ap tande mizik mwen byen fò menn, kè m byen kontan menn, m ap panse bagay lakay mwen menn, m bay moun la li menn pou m fè ti pale, ti ale menn. Yo, manzè kanpe m, l ap pale avè m, pale avè m, pale avè m menn, kounye a men kisa k. On li gon, m pa konn si yon zanmi, m pa konn ki fanm, si li k voye fanm sa, m pa konn. Lè w te wè biwo a. Madanm, m fè foto, man. Kounye a foto sa vin mennen anpil diskisyon, man. E m pa konn kòman madanm mwen fè m foto sa, man. Ok. Ekspedisyon fèt tout jan, men. Ou gen dwa wè, kòm te, ou gen dwa wè ki te vann yo a midi de yo te vini. E kèk ekspedisyon yo te fè nan moun donk yo te kraze relasyon nou. Men m pa kwè nan sa w di m nan non, men. Jan w damou fanm sa, men. Yo, ou pa kwè nan sa m di w la, man? Monchè, ban m di w. Yo, like, tout zòt avèk Ban m di w. Tande byen sa m ap di w. Tande byen sa m ap di w. Kay kiyès ou pral la a? Kote yon best mwen prale depi la. Oh, m panse sèl mwen menm ou te gen wi kòm best pitit. Ou pa bezwen fè jalouzi. Di m non, m te mande w nouvèl mesye a. Sa k pase menm? Oh, sa w gen la? E pa moun ou konnen non. M konn nan rans mwen menm. Di m non, ban m zen. Vin nou fon ti kanpe la. Mari m ap tann mwen wi. Wouyy tèt chaje. M kite yon pwa sou dife a pou l voye je sou li m pa konnen kòman nèg Joel la yon nèg vag li ye. Sa k pase menm pitit? N ap fè efò. Kijan nou fè kite menm? Ban m zen. Tout bagay sa ou bezwen konnen. Ou konnen mwen menm depi yo mal panche mwen menm m ap drese yo. Ou pa konn sa? An pou mesye pitit men malgre sa. Nenpòt m ap monte, m ap monte lesyèl pa dò. Ki mesye sa Dano? M pa t ko konnen l. Bon mesye, bon m gentan gen pitit avè l. M pa di w, nou tèlman pa wè lontan. Mezanmi! Konbyen mwa timoun sa gen la? Li gen 3 zan. Oh oh! Poko timoun. On jèn jan, demwazèl. Demwazèl. Ah bon, m pa bezwen wè limena. Limena? Oh! Di m non, fè m wè ki mesye. Humm li rele Eli. M pa konnen si w konnen. Eli ou di? Sa k pase? Talè, fin pale. Ann chita non pitit. Ou genlè te tou sou sa. Wi ma chérie, di m, ki Eli menm? Oh, ou rekonèt Eli sa oh oh Eli. Montre m li, ou pa gen foto l, montre m li. Ou konn on Eli? M konn on Eli. Ou kapab moun m panse a e pa li menm. M pa renmen fè sa non, moutre moun mennaj mwen. Sa k pase, m ap pran l nan men w fi. M pa di w ap pran l. Oh. Dat sa ap fèt cheri men m pa di w ap fè l non. Paske nou alèz lontan. Ou konnen m byen di a non. M ap moutre w foto. E ou menm bon menm bare pa w la tou menm moutre m foto pa w la. Ah aprè ma chérie, depeche w. M cho, ou bezwen konn mari m. Men li cheri. Ah! Se Eli m panse a wi. Koze mande chèz. Ki Eli w ap pale a? Ki Eli? Mesye sa fè yon zak sè m. Ki zak? Ah! Pike moun. Monchè, m kwè m ap pale avè w yon jan baz, aprè m pral pwosyon avè w wi. M konn yon sòl la jan w te damou fanm sa djaz, relasyon sa pa ka kraze konsa. Sa e klè, sa e ti jwèt, bon sa pa ka, sa e ti bagay pou, m konn, sa e ti bagay, ou pa bezwen ap bay tèt ou pwoblèm pou sa menn. M konnen, tande, m konnen sa ap deranje w wi, pase nan nivo, m konnen w damou madanm ou an, pase m konnen lè w damou yon fanm, m te dwe bo l mwen m damou, kounye a m kwaze yon ti fanm baz, menm si etan w nan pwoblèm nan baz m tou pwofite di w sa. Bagay damou an, m kòmanse konn gou l wi. Monchè, met kò w deyò baz. Met kò w deyò, ou deja antò. Sa k fè m di w antò, w ap tande sa m ap di w la wi. Paske ou te nan lari a, ou t ap pale a moun nan vre, moun nan pase l fè foto a, w ann ki ekspedisyon ou fè. Men moun nan t ap nwi m menm. Ou pa tande. Oh baby. Sa va mon, sa kap fèt? Kòman w ye chéri? Sa va? Anfòm. Ou byen pran tan. Map fèmen la. Yape, oh, talè madanm mwen vin jwenn ou la. Fanm sa tèlman jalou. Serye bebe? Mande, dan li wè w. Sot pike yon moun nan do pitit lapolis ap pede fè ankèt sou li. Men fomi ap mòde m. Foli bo pou fomi bo pou mòde w menm. Ki Eli wap pale m la piti? Jan pawòl sa pale ou pa janm konn bagay sa? E pa mari pa m nan. E pa soti menm di a nou. E pa mari pa m nan. M pa kwè. Al branche w a ban m nouvèl. Oh! Kiyès li pike nan do a la menm? On dam. M pa konnen ki diskisyon li te gen a dam nan, sa li te gen avè l pitit. Li pike dam nan nan do. Depi lè a, lapolis lage dèyè l. Elisa m moutre w la wi. Wi, li menm, Elisa menm. Oh, antouka. Sa byen fèt. Bon, mwen m pa kwè bagay sa tou non. Kòm m pral pale ansanm avè l, men m pa kwè bagay sa. Wi cheri, ou mèt mennen ankèt w a ban m nouvèl. M tande l ap plede mache fè jèn fi mal. Kòman fè jèn fi mal nan ki sans? Ay, men ou pa branche menm. Kisa mwen? Ou pitit w ap viv nan kay avè l, ou pa konn sa l ap regle? Tankou nonm ou menm ou konn tout sa l ap regle ou menm? M pa konn tout sa l ap regle, men fòk m konn kèk bagay kanmenm. Sa kèk bagay. Ebyen m pa bezwen konn tout bagay de nèg la oh, sa w ap di la? Sa byen fè m mal pou ou wi. Poukisa? Pou mwen? Ou tande yo di Diana konn fè zak? Hein? Antouka ma chérie. Ou sûr ke ou gad foto a byen? Bon m konn mesye sa byen. Regade l. Men ni. Bon m agrandi. Ah wi, e li menm. E li sa wi? Wi. Pa di m ou pa konn si mesye sa gen afè ti bagay li l ap regle, afè djab li l ap regle. Pa di m ou pa okouran de sa tou. Nan kay la, pa di m sa non. Menm ke moun nan ta nwi w menm, ou pa konnen, ou pa konnen ki kontra yo te gen ansanm. Baz pou yo te fè aksyon an, madanm ou pa t la baz. Gen fanm ki t ap. Men gen foto a sa k swiv nan. Eben sa menm, gen fanm ki t ap reyaji pi mal ke sa. Jan m konnen w gen gwo san, ou pa t nève sou li? Ah! Sa pa di si m pa nève sou li. Ah monchè, bon kraze bagay la la nèt menn. Monchè pa fòt mwen, m pa konn lè, m pa konn lè m fè kòlè a sou li. Bon, bon, ah monchè, kraze bagay la nèt. Bon kounya sa pou ou al fè la baz. E konsyan w antò, parèt devan fanm nan menm si e pat sa vre baz, konsyan w antò, mande fanm nan padon, pale avè l, di w pa gen anyen a tifi a, kòm ou te toujou ap di m l ap fè sisto pou kòd telefòn ou ba l, bon pou fè kè l kontan, pa met kòd sou telefòn nan menm. Telefòn ou ap sone la ou di cheri al pran apèl la pou ou baz. Menm si ou pa ta voye l al pran vre wi. Ou pale a madanm ou baz. De moun damou pa ka kite. Mesye banm di w yon bagay menm. Pa gen pwoblèm nan ranse menm. Èske sa w di m nan se yon bagay serye? Se m dwe al fè l bonè? Jay la, nan moman m sou ranse, ou wè m sou ranse. Nan moman m sou bagay serye, Non paske m pa gen pwoblèm nan pyèj pi rèd paske m pa tèlman pran nan sans sa. Banm di w bagay. Ou pran m serye. E de moun ki damou nou ye, bon menm de moun ki fèk renmen. Kiyès ki damou? Yo, ou menm a madanm ou menm. Damou mwen, damou chodyè, m damou, damou, damou. Ou menm a madanm ou, pa di mwen menm non papa. Ah, ok, ok. Ou menm a madanm ou. Epi n ap derespekte m menn. Non, fò m konprann. Ah monchè, ebyen si w ap atake m, m ap atake w, m ap kite sa m ap. Ouff! Anfen cheri pa gen anyen m ta ofri w pou bwè non but madanm mwen al fè makèt. Ah cheri, sa pa anyen. Menm ke sa n ap fè a sèlman an wè madanm mwen ki ap vin la. Anlè! Pa di m ou genlè sankilòt. Pa konnen pitit. E ou m anvi la. M wè pou fè a tout ti bout pantalon an ye. Pitit, wi m anvi la. Ou damou l anpil? Anpil bebe. Non non bebe, pa fè sa. Kyèt cheri. Sa gen la? Pa vin jwe menm non. Kòman madanm ou pral vini? Ey, ban m di w yon bagay. Sa bebe? Isit pandan kòmsi nou kòmanse pran plezi wi. Sou sa, m byen sou sa tou wi. Ebyen bebe ann kòmanse pou nou fini. Ebyen ok cheri. Dakò bebe. Talè, ou sou presyon. Sa gen la? M sou presyon. W ap alèz? M ap alèz bebe. Sa w panse si n al nan otèl pito? Poukisa w fè m vin lakay ou la? Pou di madanm ou pa la. Anvi an twòp nan kò m. Sa pa anyen. N ap fin fè sa n ap fè pito. M al lakay mwen. Tann on minit. Kwè m pa ta ekri l m mande l kote l ye. Oh! Li di m li poko ap vini paske l ap pale avèk on zanmi l. M ap gentan fè. Ah, m ap gen bòl kounya. M pral jere w, m pral jere w, m pral fin avè w. Antouka cheri doudou ou konnen m pap ka rete non bebe. M gade m wè si m pa jwenn. Ok, m byen kontan wè w. Gade m wè si m pa jwenn yon ti kòb m ba ou konnen nou pa wè lontan. Sa k pase menm? M bliye kòb la. Sa w fè? Wouch, pou m tounen ankò. Ou pa prese? Ah, pa vrèman non, ou te bezwen sèvis mwen? Non, ti kòb m bezwen ba ou. Ah. W ap tann mwen la? Pa gen pwoblèm. Bon, m al dèyè kòb la. San kòb la, m pa ka al achte. M swete kòd la pa long ankò menm jan. Enben tann mwen non cheri, m ap vini. Ok, ok, ok. Degaje w non. Ok bebe. Sila. Tout sa Eli t ap di m nan te serye? Pou Eli gen kè? Gad yon tenten mesye, men kisa m fè la? M oblije di dam nan, e zanmi m li ye, m pa ka bese mari m devan l, men manman. Eli tout sa a? Antouka. Monchè, e jan w wè m di w la menm. Epi ban m di w baz, fanm nan wè pou reyaji konsa baz. Si l pa t renmen w, ou panse l t ap reyaji konsa? Paske fanm nan gon lanmou k ap degaje. Bon fanm nan te ka menm pran kouto l pike w menm aprè l ap wè sa l fè a l pa t sipoze fè l. Aprè, lè l fin pike w lè w tonbe atè a baz, l ap kouri pou l mennen w lopital pou l sove w menm. Lanmou an genlè fini. Monchè, Lanmou, wow, afè w ap di lanmou an fini sa e blag, sa e nan tenten w ap pase menm. E jan w ap di la baz, al pale a madanm ou, pale avè l yon fason baz. Ou renmen nève met gwo san w nan de kote menm. Pou w pale a madanm ou, pou w jere madanm ou byen. Monchè m pral fòse fè sa wi menn. Fòse fè sa. M ap eseye menn. Ebyen ok, pa enkyete non menn. Kòm ou rele m la baz, m poko manje anyen, pa gen anyen anndan la. Monchè m. Kiyès sa? Antre non moun nan. Bonjou mesye enspektè. Sa w ap fè? Anfòm. Anfòm? Ya. Ya. Mwen pa prete non, mwen gen yon chofè k ap tann mwen devan. Manman m te di pou m pase ba w sa mwen. Madanm nan? Ya. Ah, ok, bon, talè, fò m verifye. Ou si ke li konn? Bon, m pa konnen, m pa konnen sa. Ok. Bon, m pa bezwen pote l. M panse ke li te gentan pale sa an premyè tranch. E di l mèsi pou mwen e tou, mwen regrèt tou wi. Men m poko bay lanmò se vre men gen bagay m poko fin asire de madanm nan. Sa k pase? Sa k pase? Bon, gen bagay dam nan poko, kòmsi m poko fin amelyore avè l. Non, m pa konnen anyen de, m pa konnen ki dosye w ap jere avèk mòm non, trè vrèman. Ah, fò mwen di a nou pi souvan. Men, m pa bezwen al nan afè a moun sa yo papa. Afè bagay dyab, bagay konsa yo pa pou mwen menm. Antouka. Jan m di w lan, m pa vrèman konn dosye a an wo e an laj. E se lekòl m prale epi li di m pou m pase bay sa, li ban m adrès lan, li di pou m pase ba ou sa pou li. M pa menm konn si se lajan l ye. Se pandan ou vin la m wè se lajan, epi bon men l ba ou, men m pa vrèman konnen dosye a an wo e an laj. Ebyen. Èske w gen nimewo l? W ap pale ansanm avè l. Bon, ebyen ok, m ap rele l, m ka di kèlke dosye. Ou mèt ale e mèsi bokou. Dakò? Dakò. Dakò. Bòn jounen. Mèsi. Ok, bon kounya la, kòb la vini. E m pral fini rele l la, m konnen sa pou m fè. Epi m gen kèlke dosye. La gentan ban m aranje kèlke bagay. Oh! Sa m wè talè? Sa w te di? Tale, tale, tale. Cheri. Sa w te di m? Li te fè m bliye kòb la la cheri. Sa m wè la? Tale, m kwè w di m w ap pale avèk yon zanmi w. Sa w vin fè la?